Enfòmasyon de dènyè è, jodi an ki se vandredi 17 jen 2022 sa, Konsèy Sekirite Nasyonzini te chita sou dosye peyi Dayiti an. Gen anpil pawòl ki pale, gen anpil gwo bagay ki di, e gen anpil sekrè ki devwale ki pran lari jounen jodi an. Avan reyinyon sa a, te gen anpil pale anpil ki t ap fèt ki te vle fè kwè ke yo kapab tou chwazi ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide pou vin dirije peyi Dayiti nan tranzisyon ki gen ki pral fèt la. Radyo nan Pòtoprens te mande anraje. E gen gwo kouri, gwo manifestasyon ki te tonbe fèt kote ke anpil moun te pwofite pou yo sipòte ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Ebyen jodi an, Konsèy Sekirite Nasyonzini an li reyini sou dosye Ayiti an e yo gen gwo desizyon ki pral pran nan jou k ap vini la yo. Nou gen anpil peyi ki te deside di mo pa yo sou peyi Dayiti. Lèzetazini Damerik te pale sou peyi Dayiti. Angletè te pale sou peyi Dayiti. Peyi Brezil pale. Lafrans pale. Repiblik Dominikèn, Lachin, Larisi, tout peyi sa yo avèk plizyè lòt, yo te deside pou yo di kisa yo menm yo mande e yo panse pou peyi Dayiti. E jan ke nou sot di w li an, gen gwo desizyon ki pral pran la sou dosye peyi Dayiti an. Eske yo pral voye minista pou vin mete lòd avèk lapè ankò nan peyi Dayiti? Eske yo pral chwazi ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide kote ke tout fanmi Lavalas yo se sa ke yo menm y ap tann? Nan videyo sa a, nou pral eseye retire tout dout ke ou menm ou te kapab genyen sou reyinyon sa. Kisa ki te di an koulis ke ou menm jiskaprezan ou poko wè nan ekran pa w la? Ebyen zanmi, si tout fwa w pa ta vle pèdi detay nou yo, se rete fidèl, gade videyo a jiska lafen, nou pral ba w plis detay. Pandansetan pa bliye pran videyo sa, pataje l nan chak grenn gwoup, nan chak grenn paj, pou ke enfòmasyon n ap bay yo kapab toujou rive pi lwen toujou. Rete konekte, nou pral ba w plis detay. Jodi vandredi 17 jen 2022 sa, Konsèy Siperyè Nasyonzini te reyini sou dosye peyi Dayiti an. Gen anpil peyi ki te pale, nan videyo sa nou pral eseye ba w yon ekstrè, di w chak peyi sa yo kisa ke yo menm yo te di sou peyi Dayiti. E èske tou te gen pawòl ki te pale sou sa ki gen rapò ansanm avèk mete ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide kòm prezidan pwovizwa peyi Dayiti, swadizan pou òganize eleksyon? E ki peyi tou ki te pale byen pou peyi Dayiti? E ki peyi tou ki te pale mal pou peyi Dayiti? Youn nan moun ki te pran lapawòl pou di de twa mo sou peyi Dayiti, se Helen Lalime. Nou pa bezwen di w twòp bagay, tout Ayisyen konnen madam sa ki maswife li fè Ayiti pase toutotan ke li menm li nan yon pòs ki gen rapò ansanm avèk peyi Dayiti. Ebyen Helen Lalime li menm kisa l te di? Li te di ensekirite a ap ogmante nan peyi Dayiti, espesyalman nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, gang yo pa sispann ogmante, kidnapin nan pa sispann ogmante, e omisid yo tou yo pa sispann ogmante, ebyen Lalime li te eksprime preyokipasyon l pa rapò ansanm avèk ensekirite a ki pa sispann ogmante nan peyi Dayiti. Kote ke li te fè yon estimasyon pandan 5 dènye mwa sa yo, ensekirite a ogmante pou pi piti 17 pousan. Sa a se deklarasyon Madam Lalime li menm li te fè sou peyi Dayiti. Etazini li menm, anpil moun konnen Etazini se li ki di peyi Dayiti agoch pou l fè agoch. Etazini se peyi ki di Ayiti adwat pou l fè adwat, menm si se nan yon tou peyi Dayiti li menm li pral tonbe. Ebyen Etazini kisa l te di? Etazini di li preyokipe fas ak vyolans gang yo nan peyi Dayiti. E avèk ensekirite sa a e kondisyon peyi Dayiti ki pa bon menm, selon Etazini, li vrèman preyokipe. N ap fè w kwè, n ap fè w konprann tou, Lèzetazini Damerik li toujou preyokipe kèlkeswa pwoblèm ki gen nan peyi Dayiti, men anpil fwa, pwoblèm sa yo, kiyès ki alimante yo? Se Lèzetazini Damerik. E peyi blan meriken yo, yo di yo kondane vyolans k ap fèt sou fanm ak timoun ann Ayiti. Etazini se youn nan peyi ki toujou mete l nan yon pozisyon pou li defann dwa de lòm nan peyi Dayiti. N ap raple w sa ki te pase ansanm avèk komisè di gouvèneman Jean Ernest Muscadin, kote ke moun dwa de lòm yo, popilasyon ayisyèn nan te vrèman kouri ansanm avèk yo. Ebyen, Lèzetazini Damerik li menm, li mete l nan pozisyon fwa sa pou li defann fanm ansanm avèk timoun nan peyi Dayiti, vyolans ki pa sispann fèt sou yo. E Lèzetazini Damerik mande pou dirijan Ayiti yo mete tèt yo ansanm pou jwenn yon akò pou peyi an kapab ale nan eleksyon. Kesyon anpil moun te kapab poze, ki eleksyon peyi blan meriken yo ap mande nan peyi Dayiti nan moman sa la? Moun ki te pran lapawòl pou Lèzetazini Damerik se Linda Thomas. Lòt peyi ankò ki te pale sou dosye Ayiti an se peyi Brezil. Li di malgre efò kominote entènasyonal lan ap fè, sa pa bay rezilta ke yo menm yo te swete a. E li di enpas politik peyi Dayiti, vyolans gang, sistèm lejislatif ak jidisyè peyi Dayiti p ap fonksyone. Deklarasyon sa a pou peyi Brezil, se Ronaldo Costa Filho, se li menm ki te pran lapawòl pou peyi Brezil. Nou gen Lachin ki pa t kenbe pawòl nan bouch li, li menm li te di detwa koze. Kote ke l mande Ayiti pou mete fen ak batay politik ensanse sa ke yo menm yo pa sispann fè. E li mande pou lalwa avèk lòd re-etabli nan peyi an. Se Zhang Jun, se li menm ki te pran lapawòl pou peyi Lachin. Peyi Larisi te tou pase di mo pa l. Peyi Larisi di li menm li preokipe fas ak sitiyasyon peyi an ki pa sispann degrade. E li mande pou amelyore peyi an pou lwa kapab respekte. Se Dimitri Polyanskiy, se li menm ki te pran lapawòl pou peyi Larisi. Peyi Lafrans, yon lòt peyi ankò ki toujou la, k ap di Ayiti fè adwat, fè agoch, yo te di mo pa yo. Yo di pou otorite peyi Dayiti yo, yo dwe reyaji e kominote entènasyonal la dwe fè plis efò fas ak ijans sa ki gen nan peyi Dayiti. E yo di pa gen lòt altènativ ankò ke dyalòg pou retire Ayiti nan enpas li ye a. Ebyen Lafrans mande pou ke nèg politik ann Ayiti yo mete tèt yo ansanm pou ke yo menm yo dyaloge pou retire Ayiti nan pwoblèm ke li menm li ye a. Moun ki te pran lapawòl pou peyi Lafrans se Nathalie Estival. Repiblik Dominikèn pa t pase sou kote li menm li te gen de twa mo pa l pou ke li menm li di. Li di polis nasyonal lan pa manifeste pou devlope kapasite pou mete lòd nan peyi a e pou kontwole gang yo k ap teworize popilasyon ayisyèn nan. Li mande Nasyonzini dwe reyaji an ijans pou mete lapè ak stabilite nan peyi a e nan rejyon an. E li mande pou yo bay soutyen ansanm avèk PNH lan e yo dwe renouvle manda BINUH nan peyi Dayiti. Se José Alfonso Blanco Conde ki te pran lapawòl pou Repiblik Dominikèn. Gen plizyè lòt peyi ki te pale sou dosye peyi Dayiti an. Sa se kèlke peyi ki enpòtan ke nou menm nou eseye site. Pa t gen anyen ki te pale sou sa ki gen rapò ansanm avèk mete ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide etanke prezidan pwovizwa peyi Dayiti. E aktyèlman la, yo pral reflechi pou yo wè èske yo dwe voye minustah ankò yon fwa ann Ayiti oubyen renouvle manda BINUH ann Ayiti, manda l ki sanse pran fen deja. Se sou sa ke Konsèy Sekirite Nasyonzini an yo menm yo te reyini, yo t ap pale pou yo wè èske yo kapab renouvle manda BINUH oubyen èske yo kapab vin avèk yon lòt antite pou vin mete lapè, sekirite ak stabilite nan peyi Dayiti. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pran tan ou gade videyo a jiska lafen. Videyo sa l ta dwe pataje nan tout gwoup, nan tout paj, pou ke enfòmasyon n ap bay yo kapab toujou rive pi lwen toujou. E si toutfwa w fèk branche ansanm avèk paj sa, non li se var Haitian Reality. Depi w abòne ansanm avèk nou, w p ap pèdi kèlkeswa aktyalite k ap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo.